sa yo. Paske pou w ka benyen, pou w chanje rad sa yo. Dakò? E fini. Ok? Wi. M gen ti chemiz sa la. Pantalon an bon. Mwen pantalon an bon sa. Ok. Men chemiz pou mete. Wi. Ok. Kòman, ou santi fredi? Non. Ok. Mare, mare lasèt ou. E, ou fini? Wi. Tale, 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 tale. Ok. Vini. Tonton, m pa t konn si se, m pa t konn si w t ap mete m byen fre konsa, byen. Ah, pa fè sa, pitit, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa, ou tande? Wi. M ap toujou pou ou, m ap fè tout sa m kapab pou ou. Wi. Chak jou m wè lòt timoun yo ap ale lekòl byen fre, byen bèl. M panse ou pa t ap mete m konsa non, tonton. Non, m ap fè tout bagay pou ou. M ap mete w lekòl, m ap fè w fre. W ap menm jan avèk tout timoun ou konn wè nan lari yo. Wi. Tande m? W ap tankou menm jan avèk tout timoun ou konn wè nan lari yo. E ou pa bezwen okipe w. E m kwè ke m ap fè tout sa k posib de mwen pou madanm nan alèz avè w. E m kwè ke lè madanm nan fin alèz avè w, ou pral santi w ap viv pi byen toujou. Ou konprann? Paske nan moman an la se mwen k ap fè efò. Men lè ou avè madanm nan nou fin alèz, m kwè ke tout bagay pral vin nòmal. Lè sa a, bon, m pa konn menm kòman ou pral ye. Ou tande m? Wi. M pa t konn si, m pa t konn ou t ap mete bèl rad sa yo sou mwen non, Toto. M anvi fre kon lòt timoun yo k ap pase nan lari a, m pa ka fre konsa. Ebyen kounye a ou pral fre. Ou tande? Ou pral fre. E, Wi. Ann sòti. M anvi, m anvi, pa gen moun ki pote m sekou, moun ap maltrete m nan lari a. Ebyen, ok. E ann sòti, n a pale plis deyò. Tande? Ok. Dakò. Ti mesye sa yo gen istwa. Tande sa lòt la di. Tande sa lòt la di. Wouyy. Pa gade moun sa yo wap konnen sa gou. Cheri, m ap soti deyò a. Kisa? W ap soti deyò ak kisa? Ak ti Ronald la m pral. W ap soti deyò ak ti Ronald? Kòman w ap soti deyò ak ti Ronald la? Non m pral soti la. Talè, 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 m pa t konnen. Hehey! Bravo pou ti Ronald. M pa t konnen si ti Ronald sa w te vin ansanm avè anndan kay la, si s on timoun ou te vin ansanm avè l, ki pou t ap byen pase, mete rad sou li pou sòti, ou ta di m sa. Ou ta di m konsa, ou vin avè ti Ronald pou m fè sta avèk ti Ronald. Talè cheri, talè, talè. Men s on timoun li ye. Ou pa wè non, s on timoun li ye. E si m ap sòti la, yon ti gason li ye, m ka pran l m sòti deyò ansanm avè l. Talè, ban m di w yon bagay byen. Ban m deplase chèz la pou m pale avè w byen. Ban m di w yon bagay. Ou pral rantre anndan. Vini m pale w, vini, vini. W ap rantre anndan, w ap al chanje rad sa yo k sou ou a. Men plen travay pou fè anndan an. W ap sòti avè ti Ronald. Gade, ban m di w yon bagay. Kisa w panse? Mwen m estavèk an nou anndan an, ou pran ti Ronald ou mete rad sou li, w ap sòti ansanm avè l, epi mwen menm, kisa m ap vin fè manje ban nou, m ap vin fè travay ban nou? Ban m di w. Menm gon epis ki pou fèt anndan an, w ap pran epis la pou w woule l, pou w kale tout bagay yo, pou w fè epis la ban m. Nou sou moun. Cheri, ou ta chwazi yon lòt lè, lè ti Ronald la pou kont li ansanm avè w. Ou te ka fè la, fè travay ou bezwen la lè fè yo tou depi maten la. Epi se kounye a ou ki, pandan m fin fè l chanje rad sou li, m pral soti deyò m fè l kenbe m konpanyen pou m fè yon ti pwomennen avè l. Depi kilè ou te konn soti ansanm avè ti Ronald ou ti Ronald la? Lè w konn ap soti ki moun ki konn soti ansanm avè w e pa mwen menm? Wè men jodi a m deside pou m fè yon ti sòti avèk ti Ronald. Ban m di w yon bagay. M kòmanse santi m bouke avè nou anndan kay sa. Ni ou menm ni Ti Ronald la. M bezwen konnen, ou menm ansanm avèk Ti Ronald, kiyès nan nou ki nonm mwen anndan kay la? Si se Ti Ronald la k nonm mwen oubyen si se ou k nonm mwen? Oubyen si se Ronald ki fanm ou oubyen si se mwen menm ki fanm ou? Se sa m bezwen konnen. W ap sòti pou kò w epi ou menm w ap rantre anndan e retire rad sou ou pou w netwaye epis la ban m pou kaliko a epis la ban m. Fè vit. Ti Ronald. Wi. E bon, madanm nan di l ap bezwen pou ede l fè kèk travay. E dakò, ou mèt sòti e antre, al chanje rad yo sou ou. E yon lòt jou n a sòti an. Wi. Jan w ap pale a, si e pa ou ki te di sa, sa vle di li pa ta. Non, bon, te m di w cheri, se yon timoun li ye. Cheri, ban m di w, si w prale fè wout ou sòti. Ou wè m prale. Mete men sou kou. Ey, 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 rantre. Ey, retire rad yo k sou a, rantre, rantre. Rantre. Ey, retire rad yo k sou a, fè vit, fè vit, fè vit. Cheri, fè wout, fè wout, ou pa di. M ap koute w. Ou pa met nan tèt ou, nan konsyans ou, ke ou menm ou gen ti fanmiy tou? Sa w ap di m nan? Ou wè sa w ap di m nan? Met sa nan kran tèt ou, wè tout pawòl sa yo w ap di m nan, yo pase nan zòrèy sa yo soti la. Wè, wè, men, fon ti, mete ti kal nan zòrèy ou, nan tèt ou. Sa m ap fè pou li a, m gentan fin fè. M bay manje, m bay kote pou li dòmi. Kisa pou m fè pou li ankò? Wi, men met nan tèt ou, èske ou menm, ou pa gen kèk ti fanmiy? Panse a kèk ti fanmiy ou pa rekonèt ki ka nan lari a tou. Kisa yon ti fanmiy ou gen dwa ap pase nan lari a? Fanmi m pa rekonèt. Ou tande sa w di? M pa rekonèt. Sa vle di depi w gentan di m pa rekonèt, sa w ap di a pa konsène m. Ebyen menm jan. Bay vag. Vini, non, tann m di w. Talè, poko ale. Se menm jan wi. Si yon lòt etranje jwenn yon ti fanmiy ou ke ou menm ou pa rekonèt, l ap fè l menm sa w ap fè la, nan fason ou kanpe la. Oubyen ou ta gen yon ti fanmiy ou, ou ta konnen sa ap pase l. Met nan tèt ou tou, kòman ou t ap santi w cheri? Sa w ap fann dan an toujou ti Ronald, ti Ronald. Fouy fout. Men epis lan ou retoufle fout gaga de ti rizib. W ap pran epis la sou etouf la epi w ap wè tout sa pou fè. E kale y vit, kale y byen fè vit pou ka blende epis la ban. Aw! Aw! Sa w gen w ap fè rizib an. On piman k vole nan yo. On piman k vole nan bon manje w t ap manje epis la. M ba w kale on bagay w ap Fouy kale epis la ban m. Non manje. Se pou m soti deyò a m pa jwenn epis la. Genlè w konnen se nan se nan humm. Ou panse bagay yo t ap di w te vin ou te vin bere genlè manman w ak papa w konnen ki la. M ap. Talè map soti deyò ak gwo kout bwa map pran gwo kout pwen. Se pou m soti deyò a m parèt m jwenn epis la pa fini. Gade gade kot. Fè vit fè epis la banm ap kriye m konnen son bagay ti makak ti rizib la gen. Ou bon ou jwenn moun ap okipe w.